Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pran lanmè. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba dan reken. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba pon pou n al chèche lavi nan lòt peyi. Mwen konnen nou bouke pa ka mennen pitit nou lekòl. Mwen konnen nou bouke pa ka desann anba lavil. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke sikile avèk kè sote andedan pwòp peyi nou. Mwen konnen nou bouke. Mwen konnen nou bouke tande bri bal maten, midi e swa. Mwen konnen nou bouke reziyen nou. Mwen konnen nou bouke viktim. Men mwen konnen tou ke depi nou deside tout bon vre, nou kapab jwenn solisyon pou n rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje nou. E mwen konnen tou ke nou pa ka rezoud pwoblèm ensekirite an nan divizyon politik, nan ying-yang, nan dilatwa, pandan popilasyon an, li menm, li lage de bra balan. Nou pa gen pit pou n chire ankò. Nou pa ka kontinye afebli Leta. Fòk Leta a gen otorite. Fò l gen otorite pou konbat ensekirite, ranfòse enstitisyon yo, rekanpe lajistis ak lapolis. Mwen konnen. Mwen konnen tou ke pou nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a, fòk gen tèt ansanm, fòk gen yon antant politik, fòk gen desizyon ki pran, fòk gen depasman de swa. Sekirite nan yon peyi, se premye pa sou chimen chanjman. Si pa gen sekirite, pa gen stabilite. E si pa gen stabilite, p ap gen envestisman. E si pa gen envestisman, p ap gen devlopman. E mwen konnen tou ke nou ka pran desten nou an men. Li lè pou nou mete diferans nou de kote, li lè pou nou mete sou kote tou sa ki divize nou. An nou montre mond lan ke nou menm Ayisyen, nou ka fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. E nou tout ansanm. Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pran lanmè. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba dan reken. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba pon pou n al chèche lavi nan lòt peyi. Mwen konnen nou bouke pa ka mennen pitit nou lekòl. Mwen konnen nou bouke pa ka desann anba lavil. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke sikile avèk kè sote andedan pwòp peyi nou. Mwen konnen nou bouke. Mwen konnen nou bouke tande bri bal maten, midi e swa. Mwen konnen nou bouke reziyen nou. Mwen konnen nou bouke viktim. Men mwen konnen tou ke depi nou deside tout bon vre, nou kapab jwenn solisyon pou n rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje nou. E mwen konnen tou ke nou pa ka rezoud pwoblèm ensekirite an nan divizyon politik, nan ying-yang, nan dilatwa, pandan popilasyon an, li menm, li lage de bra balan. Nou pa gen pit pou n chire ankò. Nou pa ka kontinye afebli Leta. Fòk Leta a gen otorite. Fò l gen otorite pou konbat ensekirite, ranfòse enstitisyon yo, rekanpe lajistis ak lapolis. Mwen konnen. Mwen konnen tou ke pou nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a, fòk gen tèt ansanm, fòk gen yon antant politik, fòk gen desizyon ki pran, fòk gen depasman de swa. Sekirite nan yon peyi, se premye pa sou chimen chanjman. Si pa gen sekirite, pa gen stabilite. E si pa gen stabilite, p ap gen envestisman. E si pa gen envestisman, p ap gen devlopman. E mwen konnen tou ke nou ka pran desten nou an men. Li lè pou nou mete diferans nou de kote, li lè pou nou mete sou kote tou sa ki divize nou. An nou montre mond lan ke nou menm Ayisyen, Nou ka fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. E nou tout ansanm. Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pran lanmè. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba dan reken. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba pon pou n al chèche lavi nan lòt peyi. Mwen konnen nou bouke pa ka mennen pitit nou lekòl. Mwen konnen nou bouke pa ka desann anba lavil. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke sikile avèk kè sote andedan pwòp peyi nou. Mwen konnen nou bouke. Mwen konnen nou bouke tande bri bal maten, midi e swa. Mwen konnen nou bouke reziyen nou. Mwen konnen nou bouke viktim. Men mwen konnen tou ke depi nou deside tout bon vre, nou kapab jwenn solisyon pou nou rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje nou. E mwen konnen tou ke nou pa ka rezoud pwoblèm ensekirite an nan divizyon politik, nan ying-yang, nan dilatwa, pandan popilasyon an, li menm, li lage de bra balan. Nou pa gen pit pou n chire ankò. Nou pa ka kontinye afebli Leta. Fòk Leta a gen otorite. Fò l gen otorite pou konbat ensekirite, ranfòse enstitisyon yo, rekanpe lajistis ak lapolis. Mwen konnen. Mwen konnen tou ke pou nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a, fòk gen tèt ansanm, fòk gen yon antant politik, fòk gen desizyon ki pran, fòk gen depasman de swa. Sekirite nan yon peyi, se premye pa sou chimen chanjman. Si pa gen sekirite, pa gen stabilite. E si pa gen stabilite, p ap gen envestisman. E si pa gen envestisman, p ap gen devlopman. E mwen konnen tou ke nou ka pran desten nou an men. Li lè pou nou mete diferans nou de kote. Li lè pou nou mete sou kote tou sa ki divize nou. An nou montre mond lan ke nou menm Ayisyen, nou ka fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. E nou tout ansanm. Ayisyen frè m ak sè m, mwen pa bezwen mande nou kouman nou ye. Paske mwen konnen. Mwen konnen ke nou bouke. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pran lanmè. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba dan reken. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke pase anba pon pou n al chèche lavi nan lòt peyi. Mwen konnen nou bouke pa ka mennen pitit nou lekòl. Mwen konnen nou bouke pa ka desann anba lavil. Mwen konnen. Mwen konnen nou bouke sikile avèk kè sote andedan pwòp peyi nou. Mwen konnen nou bouke. Mwen konnen nou bouke tande bri bal maten, midi e swa. Mwen konnen nou bouke reziyen nou. Mwen konnen nou bouke viktim. Men mwen konnen tou ke depi nou deside tout bon vre, nou kapab jwenn solisyon pou nou rezoud pwoblèm ensekirite k ap ravaje nou. E mwen konnen tou ke nou pa ka rezoud pwoblèm ensekirite an nan divizyon politik, nan ying-yang, nan dilatwa, pandan popilasyon an, li menm, li lage de bra balan. Nou pa gen pit pou n chire ankò. Nou pa ka kontinye afebli Leta. Fòk Leta a gen otorite. Fò l gen otorite pou konbat ensekirite, ranfòse enstitisyon yo, rekanpe lajistis ak lapolis. Mwen konnen. Mwen konnen tou ke pou nou ka rezoud pwoblèm ensekirite a, fòk gen tèt ansanm, fòk gen yon antant politik, fòk gen desizyon ki pran, fòk gen depasman de swa. Sekirite nan yon peyi, se premye pa sou chimen chanjman. Si pa gen sekirite, pa gen stabilite. E si pa gen stabilite, p ap gen envestisman. E si pa gen envestisman, p ap gen devlopman. E mwen konnen tou ke nou ka pran desten nou an men. Li lè pou nou mete diferans nou de kote. Li lè pou nou mete sou kote tou sa ki divize nou. An nou montre mond lan ke nou menm Ayisyen, nou ka fè bagay yo yon lòt jan e ansanm. E nou tout ansanm.